Bonsoir, Kaka. Se yon trè bèl djaz. Dayè, fò m di w sa kareman, Katalòg se zanmi m. Nou fè inivèsite ansanm o Kap Ayisyen. Nou te nan menm inivèsite. Nou te nan menm djaz o Kap Ayisyen. M se yonn nan nèg ki kòmanse avèk Katalòg nan Exit. Exit d'Haiti. Sa vle di, misye se yon chantè ke m pran from ground zero epi m monte avè l, ki fè w wè l ap bay sa l ap bay la, rezilta sa. Rezilta trè pozitif. Se zanmi mwen, se kondisip mwen, se kontanporen mwen tout ansanm. E m pa ka di anyen mal. Epi Flav ankò se yon lòt trè bon chantè. Djaz la bon anpil, djaz la kenbe byen. Sa ke m felisite mesye yo, se ke depi lè nèg yo kòmanse a, nèg yo toujou ansanm jiske jodi, jiska jodi an. M pa kwè m janm tande yon mizisyen Gabèl kite Gabèl al nan yon lòt djaz. E sa fè m plezi anpil, nèg yo milite, nèg yo gon trè bòn militans nan biznis lan. Nou pa gen anyen ke nou ka di de movè de nèg yo. Nèg yo ap byen fonksyone. Bon Kòmandan Alexandre chéri, pitit nou la wi, men djaz ou wi, ti jèn. Alò mèt Toto. Delly, nou konnen nan moman la, gon pwoblèm imigrasyon k ap frape aktivite yo o nivo biznis mizik ayisyen an. E ki lekti w fè de sa? M pral di w yon bagay, Madigra se 3 jou l kouri. Dimanch gra, lendi gra, madi gra. Epi mèkredi lè sandr, epi jedi tout moun reprann aktivite yo, travay reouvè. Sa vle di, m vle ke tout Ayisyen konprann ke sa k ap pase la, li repete deja nan plizyè lòt peyi kote gen Ayisyen, kote gen imigran. Tout moun pran prekosyon, se pou n pran prekosyon, menm si se biznis mizik, si lide w pa di w vin nan bal, pa vin nan bal. Byen ke m konnen sa pral afekte nou anpil, men se pou de twa jou, jan m di w la, Madigra e 3 jou l kouri, pa gen anyen non. Tout moun pran prekosyon, yon moun ki fè erè ou kite yo met men sou yo pou yo ale, ou ale nèt. Men jiskaprezan, nou pa gen pwoblèm ale a non, men se jan lakay kanpe a. Se la le pwoblèm. Paske nou gen lontan, Ansy Derose, Eddy François, System Band, Tabou Combo, Manno Chalmay, tout gran mizisyen ayisyen yo, ikonpri mwen menm, nou gen lontan n ap chante yon seri de bagay, n ap denonse yon seri de bagay nan peyi. Ale a pa pwoblèm, men se kote w prale, se kijan lakay ye. Sa vle di, mwen di tout moun pran prekosyon, pran anpil prekosyon. M pa di moun pa al travay, m pa di moun pa al nan plezi. Men soti pou de bon. Paske Madigra e 3 jou l kouri, sa k ap fèt la, l ap fèt, l ap pase. Yon moun ki kite yo met men sou ou, se biznis pa w. Men sa k ap fèt la, l ap fèt, l ap pase, epi tout moun ap gen pou reprann mach nòmal yo. That's it. Ki mesaj ou genyen pou mèt djaz yo avèk pwomotè k ap reyalize event yo? Mèt djaz yo, nou di yo anpil pasyans, kenbe pa lage, kenbe, kenbe fèm pa moli. Dayè m pral di w yon bagay, sa poko afekte biznis lan. Jiskaprezan, bal yo toujou bon. Disip sot pase lotrejou Boston, li fè yon trè bon pase. Zafèm sot pase lotrejou, li fè yon trè bon pase. Gabèl pase la aswè a, li fè yon trè bèl pase. Sa vle di, tout moun kenbe. Pwomotè, pwodusè, tout moun k ap fè bal, se kenbe pa lage paske nou menm nou se mizisyen, se machann nwit nou ye, vi nou depann de nwit lan. Sa vle di, jan Gabèl vin jwe sware a la, vi nèg yo depann de sware sa Boston. M pa vle pwomotè yo lage, menm jan m ap di moun yo pa lage, pran prekosyon, se menm jan m ap di pwomotè yo tou, veye ki moman, ki moman pou yo pwograme, epi n ap fonksyone.